gentan imajine n t ap fè lanmou. Li fè m gentan bliye gen moun k ap gade nou. Alright. M pa kab ankò, m anvi mòde bouch ou. M anvi santi lang ou k ap fè m lanmou fè m fou. Wa, m anvi rete dechire tout sekrè sou ou. Pou mwen pran san pou m souse myèl nan ou. Cheri mwen pa kapab ankò fò n demare. Fò n al chache yon. Allô, bonjour, bonjour, bonjour mes amours. Je vous embrasse. Bon jeudi à vous tous. Merci déjà avèk tout moun ki branche. Merci avèk tout moun ki pral pataje videyo a. Et merci avèk tout moun ki pral gade videyo a. Je suis Daphné Lagredelle de Social Worker. Bonjour. Mèsi pou ti tan sa w pral pase avèk mwen. Nou pa gen anpil tan, men de tout fason, so, nou pral kòmanse. Nou pa gen copyrights of the song playing, which is Mizik Mizik, Lè n ap fè lanmou from the album Degè. Thank you to Dam Beauty. Thank you to joliart.com who dress us today. Bonjour. Bonjour, bonjour, bonjour mes amours. M swete ke nou tout nou anfòm. Bon jeudi à vous tous. On lòt fwa ankò, m rele Daphné Lagredelle de Social Worker. E jodi an, nou pral fè yon ti reponn a de kesyon. Bonjour Onid, bonjour tout moun nèt an jeneral. M vle di mèsi a joliart.com ki abiye mwen maten an. Mèsi anpil. Si w ta renmen pou gen yon bèl wòb konsa, n ap wè m poste foto an maten an. Ou ka ale nan joliart.com. E m ap di mèsi avèk Dam Beauty Hair Products, ki ban mwen yon pomad ke, you know, m pase nan cheve an, ki fè cheve an parèt bèl chak jou. I have a video coming for Dam Beauty later today, so you guys will see it. Mèsi anpil. Mèsi avèk tout moun ki sipòte m. Thank you, thank you so much. So, mèsi. Anvan m kòmanse, m pral di tout moun ki te achte bal pèpè yo nan men nou, moun ki te achte depi anvan sa, akoz de siklòn ki t ap pase an la, sa te pran yon ti tan pou l rive, men nan semèn sa la, fen semèn nan, kòmansman semèn nan, moun nou yo sipoze resevwa bal diaper yo. M ap di mèsi avèk tout moun ki achte bal diaper yo nan men nou semèn sa. Yo tout deja nan konntenè pou ale an Ayiti deja. Si ta gen nenpòt kesyon, w a rele nou nan 267 332 72 05. Bonjou Madam Rachel Bentoul Bryce, kòman w ye? Bonjou tout moun nèt an jeneral. So, yè swa, mwen te mete nan paj Facebook mwen yo, kisa w t ap fè si w gen fiyanse, epi fiyanse ou li ansent pandan 2 mwa nou pral marye, Fedia my love, li ansent on lòt fanm, e ou konnen fanm nan ansent, kisa ou t ap fè? So, mwen te renmen wè reyaksyon anpil nan nou ki te ekri. So, gen nan nou, m ap fè on ti li kèlke mesaj nan m te wè. Gen nan nou ki di, m p ap marye paske fwaye a pral gen pwoblèm. Gen ki di mwen p ap marye paske, Joliat, bonjour, paske pitit lan pral kreye yon lyen antre nou ki p ap janm fini, mwen p ap ka jere estrès sa. Genyen ki ekri, wi, m ap marye paske m p ap ka kite ba li, sa vle di m p ap ka kite bay fanm nan. Li pa konnen konbyen tan mwen t ap pase mizè avè l pou kite l pou sa, petèt se yon erè. Gen nan nou ki reponn moun sa yo tou, gen youn ankò ki te reponn, gen youn nan reponn nan, ki te reponn ke, bon m fè on ti li. Fòk mwen ta gen bon prèv ke pitit la se pou fiyanse a, pou m pa ta marye, paske gen fi ki renmen envante, e menm lè yo konnen nèg la gen yon moun. Ok? E gen yon moun ki te reponn e m twouve ke m di fòk m fè pase opinyon pa m maten an trè vit. Anvan m jete m, wi! M m ap marye paske maryaj la se yon kouvèti, aprè m a pale ak li. Ok. Ann fon ti antre nan sa. Gen yon moun ki reponn ki di li menm fòk li ta fè sa nou rele yon DNA. Fòk li ta fè sa nou rele yon DNA test. E aprè DNA test lan ke li t ap vini konnen ke èske li menm l ap marye avèk mesye sa. Ok, ann fon ti antre nan sijè a trè vit, piske m pa gen anpil tan. Si ou gen yon fiyanse, ou gen 2 mwa pou al marye avè l. Ou twouve ke fiyanse a genyen yon fanm ki ansent pou li. Ok? Wi, moun ki di konsa ke fòk li ta fè yon DNA test pou l ta marye, mwen dakò. Paske wi, gen fanm vre ki envante pawòl lè yo konnen yon nèg pral marye, sitou si yo gen pwoblèm, yo regrèt nèg la, tou sa, sa konn rive. Wi, m dakò sa. Men, mwen t ap kanpe maryaj la jiskaske ke mwen jwenn rezilta, èske pitit lan se pou li, èske pitit lan se pa pou li. Gen yon moun ki di ke li menm, li t ap marye paske maryaj la se yon kouvèti, lè l fin marye, li t ap pale de sa. Ann fon ti rantre nan toulède aspè nan kesyon sa. Lè ou angaje ak yon moun, moun nan dwe w respè, le respect. Le moment que 2 moun nou angaje ansanm, fanmi gentan mete pye, dat maryaj mete pye, gen yon maximum de respè mezanmi, moun nan dwe w kòm yon gason. Lide ke on lòt fanm ka menm oze pou l di ke ou ansent pou li, mwen menm pèsonèlman, a mon opinion, m pa t ap menm ka jere ide sa. La, se la ki vini ADN tès la, oubyen nou rele DNA tès la, pou ou ka konnen èske se vre. Men, gen yon pakèt nan repons ke m wè a, ki reponn yo, ki problematic for me, etan ke fanm ayisyèn. E repons anpil nan nou fè m wè pou ki rezon yon pakèt bann gason trete nou tankou des rien à faire. Tankou voryèn, tankou chyèn, tankou fanm san karaktè. Maryaj pa kouvèti. Maryaj pa yon bokit, li pa ka gen kouvèti, sa l ap kouvri a. Ann fon ti rantre pi plis nan kesyon ke moun ki marye a moun ki gen pitit. Si yon gason konnen ke ou gen pitit deja, li koutize w, nou vin renmen, li deside marye ak ou, then li te konnen sa avan l ap marye ak ou. Anvan pou ta jwenn yon gason pandan w avè l, w al kouche a yon lòt nèg, ou ansent, bon m p ap di ansent, w al gwòs pou yon lòt nèg, epi pou panse ke li pral marye avè w, m pa konnen, m pa di pa gen gason k ap fè l non, paske nan mond sa n ap viv lan nou wè tout bagay. Men statistik la piti anpil pou jwenn yon gason ki avè w kòm fanm, ki fè w konfyans, li pral fè w madanm ni, sa vle di ke ou pral respekte, ou pral pote sinyati l, epi pou ou vin di l ke ou ansent pou lòt nèg, li p ap janm marye ak ou. L ap kite dada w. E, n ap jwenn kèlke fason nan eksepsyon, tankou si moun nan se yon politisyen, l ap sovgade yon pati, li ka rete, eseye chache pou fèmen pwoblèm nan. Men, de nos jours, gason ayisyen m konnen yo, pou ou ta vin di l ou ansent, pou l marye avè w, humm. Poukisa ou menm kòm fanm, si gason an p ap fè l ou menm ou twouve ke li nesesè pou, ah, s on kouvèti, n ap marye aprè nou pral pale. Sa ou pral pale aprè maryaj la? Kisa ki gen pou di aprè maryaj anvan w antre kò w nan relasyon sa a? Moun ki ap ansanm avè w lan, li dwe w respè. Si l dwe w respè, li pa ka pral kouche a lòt fanm sou ou, epi toudenkou ou menm ou pral vin aksepte. Sa fè w parèt kòm yon fanm dezespere, yon fanm san karaktè, yon fanm san sans, yon fanm san respè. Gen anpil nan nou ki panse ke maryaj chanje sitiyasyon. Maryaj pa chanje sitiyasyon. Maryaj, si w pa gen yon relasyon ki byen, maryaj la p ap chanje sitiyasyon an. Ann fè yon ti antre dirèkteman nan moun ki gen pitit deja k marye a moun ki gen pitit. E m pral di w ki pwoblèm ki genyen ki fè yon fanm, ou pa ta janm dwe sipoze marye avèk yon gason. Ok, tande m byen wi. On gason pandan w fiyanse avè l, pandan w ansanm avè l nou pral marye, epi w tande fi an ansent pou li, ou find out ke se tout bon fanm nan ansent pou li. Le moman ke yon gason oubyen yon fanm marye avèk on moun ki gen pitit deja, anndan maryaj la toujou gon pwoblèm. Li pral on pwoblèm, se swa ke Manman an pa dakò pou mesye l marye avè l la pase pitit li lòd. Timoun nan tou pral vin pale anpil pou nèg la pou l di w ou pa papa m, ou pa ka ap pase m lòd. So, la toujou gon pwoblèm. Toujou gon pwoblèm. Lè w marye ak yon nèg ki gen pitit deja, fòk ou gen fanm nan fanm ou pou jere relasyon an. Paske relasyon sa se yon relasyon, a nenpòt kèl moman, nenpòt bagay ka rive ladan l. Gen de fwa nèg la pral di w kareman se pitit mwen ou te deja konnen ke m te genyen l anvan sa. Ou pa gen anyen ou ka di. E maryaj la pral tonbe, maryaj la pral kòmanse gen pwoblèm, pral kòmanse gen resentment, pral kòmanse gen moun k ap angry ak lòt, pral kòmanse gen, ou nan pwoblèm. Admettons ke w ap viv isit Ozetazini, nou gen yon tenten k rele child support ki pral antre nan dada w, ki pral fè w konnen egzakteman qu'est-ce que le frekan. Men sa k pral pase. Si nèg la ap fè 1000 dola pa semèn nan, child support lan pran 600 dola nan 1000 dola, ou ret 400 pyas, 400 pyas pa ka peye bil, ou pa ka al an vwayaj, ou pa ka pati, ou pa ka fè yon seri de bagay. Men fòk nan maryaj la, paske depi maryaj la gen pwoblèm lajan, depi maryaj la gen pwoblèm mank de respè, depi pa gen yon mank de respè, pa genyen yon konfyans antre nou, Trust, maryaj ou ap tonbe plonm, bloup, l ap tonbe. Y ap flush li. Hi Fabienne my love. Pou anpil nan nou fanm, mwen m mande èske nou panse ke se maryaj la k ap jere pwoblèm nou? Ou pa ka, ou pa ka tann se lè w fin marye w pral pale a nèg lan, sa w pral di l lè w fin pale avè l. Lè w fin aksepte antre nan salopriti an, kòman w pral jere salopriti sa? Kòman w pral jere strès sa? Gen fanm, ou avèk yon nèg ki gen pitit deja. Si w pa gen fanm nan fanm ou, fanm nan sèlman prèske fè w pèdi kominyon an anndan legliz. Paske lè l vini gon kesyon de custody pou fanm nan vin, pou nèg la pase tan a pitit la, pou, you know, pitit sa ap vini lakay ou kòm fanm. Imajine ke ou fè yon nèg konfyans kòm fiyanse, nou pral marye, epi kounye a w pral deal avèk yon timoun, chak tan w wè timoun nan ou fache, chak tan w wè timoun nan ou angry. Menm si w ap pran pòz m p ap fache, se pitit pitit se kado Bondye. Manti! Sispann bay tèt ou manti kòm fanm. Manti w ap bay. Manti w ap bay. Gen nan nou kòm fanm nou tèlman mechan nou p ap di verite a. Lè timoun nan vin lakay ou, ou ka ba l bwè vye dlo sale. Gen nan nou ki foure dwèt nou anndan bouch timoun nan. Gen nan nou ki bay timoun nan kont kout pye, kout tap. Gen nan nou ki fè l pase mizè. Manti! Sispann bay tèt nou manti. Paske m despise nou lè n ap bay manti a. Ap pran pòz bon sè legliz nou. Epi e nou ki pi mechan. Paske gon lòt bagay ki pral se yon hurt li ye. I don't care what you say. Se yon hurt. Moun timoun nan ap antre anndan lakay ou, ou de chak tan w wè l, ou sonje sa nèg la fè w la, kòman l vyole konfyans ou, kòman l al kouche avèk yon lòt nèg sou, fanm sou ou, kòman l pote yon pitit pandansetan ou menm ou poko menm konn sa w ap fè pitit pou li. Ou poko menm konn si w ap fè ansent pou li. Ou poko menm konn si w ap fè pitit pou li. E le pire c'est que, gon pakèt bann fanm ayisyèn, lè yo konnen ke ou poko ka fè pitit, yo gen pitit pou nèg la, se moman sa yo fè enteresant avè w. Se moman sa y ap pase tout la sent jounen, rele w nan telefòn anonymous, rele w manman milèt, manman bèf, manman kochon, manman this. fè zanmi yo ap voye mesaj ba ou sou WhatsApp nan fake paj, nan, I mean, nan Facebook Messenger, nan fake paj, rann ou lavi enposib. Imajine ke si ou at least ou fè yon pitit gason, ou fè 5 pitit gason, ou pa janm gen pitit fi. Fanm sa se yon pitit fi l gen pou nèg la, ou konn jan pitit fi renmen papa yo. Tout la sent jounen fanm sa pral wòb li nan figi w. Lè l ap mennen timoun nan vini pou vin fè sa nou rele, you know, pati custody pa papa a, l abiye prèske toutouni, paske l bezwen bay nèg la jòf. Listen, this is reality. L abiye half naked. Tout dèyè l devan, tout bouboun li deyò, tout pantalon l ou ka wè tout, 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 tout mamina l, men gwosè mamina l, li vin bay nèg la jòf pou nèg la santi, this is what you missing. Ok? Pa vin pran pòz nou pa konnen se fanm nou ye. Of course se fanm. Ok? Se fanm. Mwen menm pèsonèlman, lè m t ap date avèk, bon, pa menm lè m t ap date, pandan m renmen avèk mari m, pandan m marye a mari m, m soti ansanm avè l, ansyen fanm ni wè m, m ansent, l ap vin woule vant mwen, m kite l woule vant mwen. I don't care. You wanna rub my belly, baby? I'm a classy lady. I'ma let you rub that belly, honey. 'Cause I am a classy lady, paske gen diferans sa tou. Gen sa nou rele co-parenting, blended family. Anpil Ayisyen pa ka deal a co-parenting, fòk ou gon edikasyon ki ase elve pou w deal avèk the whole thing of co-parenting and blended family. Kote ke ansyen madanm nèg ou, ansyen fanm nèg la, ka chita nan menm kay la, nou ka chita nan menm restoran, nou ka al nan parent teacher conference ansanm pou nou pale de koze pitit la. Anpil fanm ayisyèn poko prè pou co-parenting, anpil gason ayisyen poko prè pou co-parenting, nor blended family. Paske gon seri de gason ayisyen, depi yo konnen ke ou te avèk on nèg, nèg la te kouche w ansent pou li, gen custody battle, lè nèg la ap vin lakay la, l pote pitit lan ba ou, se gade l ap gade, oh, ou toujou renmen l toujou? Hein? Ou toujou fout bezwen l toujou? Kòmsi jan m wè w ye la, e konsa w bezwen l toujou? Jalouzi pi rèd nan dèyè w, ou pa ka fè ni wo ni ba. So, pa bay tèt nou manti medam. Afè n ap vin di, oh, m ap marye, m ap marye epi kou maryaj ou kòmanse kraze w al fè tout jounen w nan legliz Shalom pou w al peye 2000, 3000 dola pandansetan w te gentan konnen red flag la te la, se ou ki mete tèt ou nan salopri epi n ap anpeche Bondye beni lòt moun ki bezwen benediksyon. N al chita chak jou nan pye Bondye ap mande Bondye chans, oh, Jezi ede m, Jezi ede m pandansetan w te konnen yo te di w li te gentan gon fanm ansent pou li deja, ou pa t vle konprann li ap vin anbete pye Letènèl. Kite pye Letènèl an repo pou l beni moun pou l beni. Pandansetan ou te gentan konnen ke ou te antre nan tenten w nan pou kont ou. Stop it! Stop lying to yourself. Dezespere pou al pase mizè pou tout lavi w anba yon nèg ki p ap respekte w, anba yon nèg ki pral trete w tankou vye chyèn, anba yon nèg ki pral trete w tankou yon vye malfektèz. Anpil fwa se nou kòm fanm ki bay yon seri de gason dwa kòman pou l trete nou mal, kòman pou l betize ak nou, kòman pou l ranse ak nou. Paske n ap kouri dè bag, nou p ap kouri dè lajwa. N ap kouri dè bag, nou p ap kouri dè lapè. N ap kouri dè bag, nou p ap kouri dè ankourajman ak respè. Bag pa ka fè yon nèg, ou ka gen plizyè bag nan dwèt ou, epi nèg la still pa respekte w, still trete w tankou vye moun. Mete karaktè nan devan nou, ni nan dèyè nou, ni nan figi nou, pou nou pa kite nèg ranse ak nou nenpòt fason. Maryaj se yon kouvèti. Kouvèti kisa l ye? Se yon bokit aransò maryaj la ye? Se yon bokit an savon l ye? Ou retire l sou tèt li? What do you mean by maryaj se yon kouvèti? Kouvèti de what? The hell? De what? Like, I get so pissed tande fanm ayisyèn ap pale konsa. Oh, maryaj se yon kouvèti, m ap marye avè l kanmenm, apre n a pale. Pale sa w pral pale a di, di avè l. Sa w gen pou di avè l? Oh, depi m renmen l ak tout kè m, m ap marye. Kòm se li menm, li pa renmen w ak tout kè l ki fè l al fè salopri sa l al fè a devan sou ou a. Li pa renmen w ak tout kè w ki fè l panse ke ou pa bon ase pou l pran mitrayèt li sipoze ba ou, mitrayèt ki sipoze fè kè w kontan, mitrayèt ki sipoze pou ou, l al foure l nan lòt malfektèz epi, ah! M ap marye paske e mwen k renmen l. Anpil nan nou, nou marye a gason paske se nou ki renmen nèg la. Nou damou nèg la plis ke l damou. Le jou ke w damou on nèg plis ke l damou, w ap pase mizè tout vi w jouk ou mouri pou nèg la. Paske se ou k damou l, li pa damou jan w damou l la. Depi ou renmen on gason plis ke w renmen tèt ou, depi w renmen on gason plis ke w renmen ou menm, ou depi w damou on gason ou fè l konnen ke w pa ka viv san li, ou damou l sou le pwen ke, oh my gosh, ou fè tout jounen san benyen, Mamina w san lave, w ap mache sou moun santi pise, paske nèg la fè w on bagay, then let me tell you something, l ap fè w, refè w, refè w, refè w, refè w. Ou pa damou on nèg plis ke w damou tèt ou. Ou damou on nèg nan nivo w damou ou menm. Lè w damou w byen, ou pa kite moun ranse ak ou, betize avè w, fè nenpòt tenten. Ki sesi kèt kesyon de, oh, depi m renmen l, oh, nèg la pa konnen ki mizè, fanm nan pa konnen ki mizè m pase a nèg la, oh, se pran l bezwen pran l, li pa konn ki mizè. An tankou nèg la pa konnen ki mizè l fout, li fèk pase avè w tou, eskize m wi, e fanatik mwen yo, paske maten an m fache. Nèg la pa konnen ki mizè l ou pase avè l tou? Kòm fè e ou k konnen ki mizè l, ou bezwen fanm nan konnen ki mizè w pase avè l, ou p ap kite pou li. Nèg la pa konnen, listen, on nèg sipoze pè pèdi w kòm fanm. On nèg sipoze pè pèdi w paske l konnen sa w pote sou tab la. Li konnen kisa w vo. Je connais ma valeur et ma valeur n'a pas de prix. E si le monsieur en question, li pa konn valè w, li pa konnen valè w pa gen pri, then li pa merite avè w. Cette question de oh, fanm nan pa konn ki mizè m pase a nèg la, m ap marye, li pa konn ki mizè m pase avè l. Kòmsi nèg la pa konn ki mizè w pase avè l, li pa ka pran mitrayèt li, jere mitrayèt li. Epi lè l kontinye ap fè w menm salte sa a lè w fin marye avè l, l ap kouche a plizyè fi toujou. E depi yon nèg ansent yon fanm se pa yon sèl fwa l kouche avè l. Sa vle di ke an nou antre tou nan pati medikal sijè a. Paske li gen plizyè pati. So, pou yon nèg ansanm ak ou, li ka fè, ann pale kreyòl, eskize moun ki anba live yo, ki pral yon ti jan ofanse, bon m fon ti pale kreyòl la byen. On nèg renmen w, fiyanse w. Li konnen, ou konnen se ak ou sèlman l ap fè bagay. Ou konnen ke kòk li se pou ou sèlman l ye. Se nèg ou, se kòk ou, ou se pou li, bouboun ou se pou li. Li pa respekte w ase pou l al kouche avèk on lòt fanm san kapòt. Sa vle di ke lè l al kouche a lòt fanm nan san kapòt la, li te ka pran HIV, li te ka pran sifilis, li te ka pran tout lòt maladi seksyèlman ke ki transmèt. Epi ou menm ou panse ke ou pral batay pou on nèg konsa paske fanm nan pa konn ki mizè w pase avè l? Kòmsi nèg la pa mete nan tèt li ke li te ka pote on maladi ba ou l touye w, li te ka pote on maladi ba ou tou ki vin fè w pa ka fè pitit ankò? Like, sa se sou ann pran plan medikal la tou pou wè. So, lanmou ap fè m pèdi, lanmou pral fè m pran on nèg ki ap pote maladi ban mwen nan degwann mwen, but se lanmou, m ap aksepte? Like, seriously, let's just talk about this. Do you ever think about that? Ke on nèg kouche avèk on lòt fanm sou ou, ka pote tout maladi ba ou, konsa tou ou ka fè maladi ou pa ka fè pitit? Epi lòt fanm sa pral griyen dan sou ou, pandan se tan li menm li gentan gen pitit pou li deja? Then you going to marry somebody who disrespect you in such fashion? Anyway. Se bagay sa tou pou nou konprann tou, quand il s'agit de blended family, se pa tout moun ki ka jere sitiyasyon blended family. Paske fòk ou gen fyèl kòm fanm pou jere l. E m pa konn si gen anpil nan nou ki gade Red Table, like Jada Pinkett Smith. She had a really bad time lè Will Smith, madan Will Smith an premye madanm nan te konn ap pote pitit nan kay la. They went at it anvan pou yo vini blended family a. Gen anpil travay ki pou fèt anvan pou vini on blended family. Now, ban m ba w on ti pwoblèm. Timoun nan pa gen anyen pou l wè ladan l. Timoun nan pa gen anyen pou l wè ladan l. Men se pa biznis ou sa tou pou al pran swen on lòt timoun k ap vin antre anndan lakay ou pandansetan k ap retire nan bagay pa pitit ou. Fòk ou gen fyèl kòm fanm pou deal ak sa. Gen anpil ti preparasyon tou kòm fanm nou dwe fè. Si w deja marye a nèg la deja, nèg la fè l bon se pi mal toujou. Gen fanm ki pa pral kite maryaj yo, kraze maryaj yo, tout bagay. But, imajine kòman maryaj ou ka kraze nan sitiyasyon parèy. So, etanke fanm ayisyèn, an 2019, eseye panse ak tèt nou pou nou wè egzakteman de sotiz ke nou di, al chita panse avè l pou wè egzakteman kòman w pral deal ak sa. Èske se vre? Be real. Pa pran pòz ou nan bay manti. Bondye konnen. Epi apre sa, lè timoun nan vin lakay ou, w ap fè l pase mizè. Doesn't make sense in 2019. Not at all. Maybe nan tan manman pa m, 1960s, yes. But in 2019, pou ou menm fanm ayisyèn ap pale konsa toujou? Like, you kidding me? Ou poko marye a nèg la, ou poko fè pitit avè l, li gentan fè yon pitit a yon lòt fanm, li ansent yon lòt fanm. Ou fè DNA test, ou konnen pitit lan se pou li. You going to marry that guy? Like, for what? On lòt bagay ankò nan pati sa. Gen gason ki pran maladi nan kouche ak lòt fanm. Li pote l ba ou, ou konnen sa w ap kache toujou. Tout la sent jounen devan w ap grate w. I'm sorry, I'm gonna speak Creole. M pa pral nan pale fransè, ni tou kache sa m gen pou m di an. Paske se kreyòl pou nou pale pou moun konprann. Tout la sent jounen w ap krache, w ap grate devan w. Nèg la gon dlo pu l ap bay nan kò l tout la sent jounen, ou menm tou w ap ba yon dlo sal, jaune, whatever, jan yo di l nan syans, nan bagay biyolojik la. Epi ou konnen se mari a k ap twonpe w konsa, ki kouche yon lòt fanm sou ou, ou pa janm di anyen. Oh Seyè, chanje maladi a pou mwen non Seyè. Chanje maladi a pou mwen Seyè. Kisa, sispann nwi les pieds Letènèl nan stipidite nou yo. Stop it, kite Letènèl pou l ede moun ki gen kansè, moun ki gen lòt bagay serye k bezwen lapriyè. Sispann nwi pye Letènèl lè w konnen w nan grimas ou. Paske w pa t konn sa? Yo te pote red flag la ba ou. Didn't you know that? Ok, so, yeah, I can be too harsh. Moun ki respekte w pa ba w maladi. Ou wè gen gason, gen gason ayisyen, menm si y ap pale avèk lòt fanm, yo p ap minimize madanm yo. E sa fè m di w kòm fanm, lè w konnen yon nèg ou ansanm avè l, either l gen madanm deja. Paske gen anpil fanm ki renmen gason k marye. Se pa yon bagay ou ka pral chanje, gen anpil fanm ki renmen gason ki marye, yo wè gason ki marye a kòm yon sòs otorite, yon power finansyèman, yo sekirite. Paske jenn gason an pa gen travay, jenn gason an pa ka mete yo an sekirite, jenn gason an pa pral depanse yon lajan mete pou yo, yon seri de bagay, ann pale reyalite. E si n ap pran reyalite nan peyi Dayiti, ann pran reyalite nan peyi Dayiti. Moun nan fin fè tout klas li, chak maten l leve, l ap gade solèy la, solèy la ap gade l, on pakèt bann politisyen sanzave, sansal, malpouwont, pa gen anyen pou yo fè, chak jou chita nan palman, pale tenten, pale fransè, fè grimas, yo pa itil peyi a anyen. Jenn gason an leve l pa ka fè anyen, li pa ka al travay, li pa ka gon madanm vre paske fanm nan bezwen ti kòb nan men l, li pa ka peye lwaye, li pa ka peye sesi. So kounya se la papa ki gen kòb ki rete Ozetazini, Kanada, an Frans yo, yo desann an Ayiti y al chache jenn ti fanm paske madanm yo on ti jan antre nan laj li pa ka fè 2 kout gouyad ankò. I'm keeping it real. So, ou jwenn nèg sa, ou renmen l paske ou bezwen al lekòl, ou bezwen moun ki pou peye lekòl pou ou. Sister, ah, m konprann ou. E pa konprann m pa konprann ou, e pa jije m ap jije w, m p ap jije w, m konprann sitiyasyon an. I understand your situation. But, sa m pa konprann, m pa konprann kòman w panse ke li nòmal on nèg konsa pral ret avè w, kòman w panse ke li nòmal ke ou pral antre nan salopriti konsa. Èske se on lanp yo limen nan dèyè nou pou fè lavi nou n ap pase mizè kòm fanm ayisyèn? Paske, etan ke fanm ayisyèn, edike ou pa, nou pase anpil mizè. Nou pran pil tenten. pran. Et le pire, c'est parce que il y a un manque d'éducation, éducation familiale, yon manque d'éducation académique, ok? Nan tout sans. Men, ou pa kapab just panse ke li ok, ou konfòtab nan sitiyasyon sa. Li pa fè sans. Gen youn ki ekri, paske fò m li pou nou wi. Lavi a, si tout moun te panse menm jan, lavi a pa t ap gen sans. Men mwen menm sa m panse, m t ap ret a nèg la, m t ap marye avè l, apre sa m t ap di l pa fè sa ankò. Quelle stupidité! Quelle stupidité! M t ap pale a nèg la, m t ap di l pa fè sa ankò. A kiyès ou t ap pral pale a? Se yon timoun ou fè, ou t ap pral chita pale avè l pou l pa fè sa ankò? Bon, l gentan fè l deja, ou t ap pral pale avè l pou l pa fè sa ankò. Sa ou panse l pa, ou panse se yon sèl fwa l kouche a nèg la epi a fanm nan epi fanm nan ansent? Non! Li t ap kouche a fanm nan pandan plizyè fwa deja. Pa janm mete nan tèt ou, lè yon nèg ansent yon fanm, li vin di w, cheri, se yon sèl ti fwa m te fè l. Non, se yon lie. Li kouche a manmzèl plizyè fwa, until manmzèl resi gwòs. M t ap pale avè l pou l pa fè sa ankò. Epi se menm nou menm nan k pral vin chita anba paj live Facebook mwen. Gason ayisyen se chyen, gason ayisyen se bèf, gason ayisyen se this. Non, ou menm tou w s on salòp kòm on fanm. Ekskize ekspresyon an, ban m di w li tou. Ou pa bay tèt ou valè, ou pa bay tèt ou respè. Ou pa bay tèt ou respè ke l merite. On gason k respekte w pa ka pèmèt li aji konsa avè w. 2 mwa anvan w pral marye, l al li ansent on lòt fanm, epi paske w bezwen mete rad blanch sou ou, ou bezwen fè wè, ou bezwen yo rele w madan Anèl, madan mitrayèt. Anpil nan nou se dè maryaj n ap kouri, nou p ap kouri dè lapè. Anpil nan nou se dè maryaj n ap kouri, nou p ap kouri vrèman vre nan pou nou viv byen. Maryaj la sipoze yon relasyon kote tou nou toulède nou an amoni. N ap viv byen, nou pa ka nan chire pit. Gen moman k pral pase wi ki pral difisil nan maryaj ou, se swa ke pa gen lajan, se swa ke pral gen yon seri de bagay, but ou kapab ansanm a moun nan gon lanmou ase ki toujou pou kapab simonte sa k ap pase a. Tankou gason ayisyen tankou Fednò Celovecin, yon pakèt bann bourik, yo pa konn pale a fanm, malelve pase sa w pa konnen. Moun konsa, yon gason konsa, kannik moute sou yon live yon moun, li rele w manman rat, ok, ou deja wè son nèg ou pa ta janm sipoze menm nan ri ak yon gason malfektè konsa, gwo malfektè. Kòmanse gade yo anba live la pou wè si yo vin koze avè w nan messenger pou w gentan konnen son gwo malfektè. Gason ki renmen w menm si l pa konnen w li trete w ak respè, li pale avè w ak respè, ak jantiyès. Men malfektè tankou Fednò, Celovecin, gwo malfektè sa yo, evite yo a tout kòs. Se yo k ap kouche avè w, y ap vin di w yo renmen w jodi a epi demen si Dye vle y al kouche sou ou, yo ba w yon lòt pitit. Gwo malfektè yo, gade figi l byen anba live la, bourik malfektè. You know, gwo malfektè sa yo, evite yo. E m pral ba w yon ti poul. Ou wè menm si w ap pale avèk yon nèg, nèg la marye, l ap pale avè w, depi w wè nèg la ap pale madanm li mal, retire kò w. Si se yon kòb w ap pran nan men l, machè, m pa konnen, se lekòl ou bezwen ale, ou bezwen yon lajan, se yon kòb w ap pran, m pa ka jije w. Si se ponyèt li w ap kase, just kase ponyèt li, pran lajan epi jete w. Men, depi w wè yon gason ap pale madanm li mal, ansyen madanm li mal, l ap pale madanm li mal devan w, l ap di yon pakèt bon bagay de mal, gason konsa, evite l ak tout kòs. Li son bourik tankou Fednò Celovecin. Ok gason konsa se bourik malfektè tankou Fednò Celovecin, evite yo ak tout kòs. Kap pale madanm yo mal, kap pale sesi. Wè gason ki renmen an, men li gen madanm ni, li pap janm pale madanm ni mal avèw. Jamè. Menm ansyen mennaj li pap pale mal avèw. Menm ou te mèt kòm fanm tengteng nan tengteng li dil tout sesi, li pap janm pale madanm ni mal avèw. Paske l gen respè pour la femme. Li pap pale madanm ni mal. Ok? So, medam, jere nou tande nan 2019 la. Jere nou. Ok? Jere nou, jere sa n ap fè. Jere tèt nou. Jere respè nou tou. Jan w kite yon moun, jan w kite yon moun trete w, se konsa l pral trete w. Ok? So, sa se opinyon pa m. M pa di w pa ret a nèg ou non. Like, that's my opinion about the subject. So, m gon lòt sijè pou demen si Dye ve. Aswè a, m ap poste l aswè a 8 è. Ok? Jere nou. Ok, gon seri de gason ki pa merite pou m nan menm di l hi. Gen gason ki ekri w pa menm sipoze di l menm touse w pa fèt pou touse pou bay malfektè a. Malfektè sa yo se tankou kòman l rele Fednò Losen Lovesen. Gwo malfektè. Ou pa sipoze menm touse ba yo. M di nou sa deja, moun k ap vin sou ou nan lavi w la, l ap vin moutre w kiyès li ye kou l parèt. Depi l parèt l ap moutre w ki moun li ye, be careful. Ok, so anvan m ale, pa bliye nouchic.com gen bèl valiz leather pou vann. So ou ka ale nan website lan epi ou kapab achte. E pa bliye tou, pou si w bezwen e pomad ki mete nan cheve m nan, ou kapab konsilte dambeautyproduct.com. So si w bezwen achte pwodui sa yo pou cheve w woule byen bèl konsa, w a rele mwen nan 267 332 72 05. Anvan m deplase, nou t ap gade nou te wè live lan pou medam ki ap vann sou Facebook yo, pou medam k ap fè makeup yo. So, ou bezwen yon portable studio. Portable studio sa, se ladan ou ka mete pwodui w pou fè foto, mete l nan tout kote w vle mete l, ok? Nou gen background blan, nou gen nwa, mete pwodui w chita, epi ou fè bèl foto, li vini avèk yon LED light, ok? LED light lan li vini avèl, ou bezwen fè foto makeup la, ou bezwen fè foto tout bagay, mete l ladan. Pa egzanp, kòm nou konnen m renmen craft, m fè flè, ou bezwen, oops, ou bezwen fè foto bèl flè, ou pral vann li sou Facebook, ou pral vann li tout kote, ou just depoze afè w anndan portable studio a, epi ou limen limyè LED an pa anndan l, epi avèk kamera w, w ap kapab fè foto. Apre sa tou, pa anlè nan tèt la, si w bezwen pwodui a pou l vire, ok, ou kapab fè l vire tou, sorry, ok, ou mete l sou tèt li, epi ou peze bouton pa anndan an, epi ou kapab fè l vire, pwodui a ap vire pou. Se nou genyen li pou vann nan nouchic.com, si w bezwen w a va fè nou konnen. M rele Daphné Lagodel the Social Worker, mèsi anpil. So, pa bliye, si w bezwen nenpòt pwodui sa yo, Portable Studio a, nou gen large lan, nou gen medium nan, nou gen small lan pou vann, ok? W a kontakte nou nan 267 332 72 05, or ou kapab ale sou www.nouchic, N-O-U-C-H-I-K, oubyen K, .com, epi w ap kapab achte yo, ok? So, mèsi ak tout moun, mwen renmen nou tout, ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou. Pa bliye, m ap Orlando le 28 septanm si Dieu veut pou yon business workshop. So, n ap pouse pou pi devan. Mèsi anpil. Ciao, à la prochaine. Bye bye.